m ap reflechi paske lespri m se sou satisfè nou antanke fanatik. Men gon lòt kalkil m ap fè la. Lè w fin fè yon albòm la Roody, ban m pale a Roody. Bon Roody, lè w fin fè yon albòm la, kote w pral jwe, kote w pral jwe la? Kote w pral fè vant siyati sa la Roody? Ann reflechi pou wè Roody. Pa egzanp, albòm ou ta fini la, ki kote w pral fè vant siyati sa la? W ap fè l Chavann menm kote w te fè l premye fwa a? O non, w pral fè l Rancho, o non. Petyonvil kounye a pou fè yon pwogram, fò gon gwoup de moun ke w peye pou pwogram nan fèt. Ki kote k pa kontamine la? Peyi a just gate nan men nou menn. Nòmalman m ta sipoze kòmanse avèk pwojè a lakay mwen, apre sa m a distribiye l nan tout rès peyi a. Paske gen tout kote gen Ayisyen k renmen m. Manman m se fanm Okay. Gen anpil moun ki renmen m Okay. Papa m se nèg Jakmèl, gen anpil moun ki renmen m Jakmèl. Men Roody fèt Pòtoprens menn. Lè m ap gade eta Dèlma ye kounye a la, m derekonèt Dèlma. Lè m ap gade Petyonvil depi l fè 7 è, 8 è, peyi a fèmen, Petyonvil gentan fè nwa menn. So, a kilè m pral fè vant siyati sa la? Kòman l pral fèt? Kijan l pral fèt? Kote l pral fèt? Antanke nèg Pòtoprens. Kijan l pral fèt?